Did you know that? Men m oze le dwa pou vin mande m Dadou sese l fe. Paske devan nou la, nou wè se 2 ti blofè yo ki te eseye fè yon mouvman ki pa mache. E jodi a nou pral poze kesyon, poukisa sa k frèt pa t mache? Se paske 2 blofè sa yo, 2 ti landeng sa yo, 2 ti mesye ponsonde sa yo, 2 ponsonde sa yo, Ponsonde se kote yo konn mennen kochon nan mache nan Kwadèboukè. 2 ti blofè sa yo, 2 figi grenn sal sa yo, yo 2 nèg sa yo, mwen menm Dadou di yo sa. Mwen konn la Ti Gi konn la, moman lè, moman ke Ti Gi pa t ko gen chè sou li. Wilfrid konn vin nan studio m isit lan l pase sou Ti Gi l pa salye l. Afè kesyon nèg y ap moutre w yo konnen pou 15 an, 18 an, 2 blofè, 2 ti mandyan, 2 san karaktè, 2 pa moun. Se Dadou k ap pale avè nou, se paran nou k ap pale avè nou. Chita tande. E m ap fè nou regrèt nou. E gen nan nou, gen nan nou k ap pale la a, m gen dosye nou kòm blofè, kòm vòlè. Fò n pa jwe. Pa fè sa. M gen papye nou. Kote nou t ap eseye anlve m, mwen menm Dadou di yo sa. Nan moman m fè nou anpil konfyans, ba nou achte pou nou, nou konn sa nou te fè. E m ap tann nou la. E nan kafou sa m ap tann nou. Se la m ap tann nou e m ap mennen nou la. E 2 blofè sa yo, yo pral met tèt ansanm, n a poze tèt nou kesyon, poukisa ke 2 nèg sa yo te divize? Epi jodi an, nou pral wè yo 2 an, jodi an pral reyini. Sou kisa? Sou malè Dadou. Men se 2 moun ke m asiste. Se 2 nèg m konn ba yo son de ble. Donk jodi an, yo reyini pou yo kapab mennen m, trennen m nan labou kote yo ye an, kote y ap benyen an, kote y ap dòmi an, paske se 2 nèg, se nan labou sèlman yo rete, menm si w benyen yo, w ap toujou jwenn kò yo sal, y ap vin retounen nan labou a, nou konnen kochon e konsa l ye. E m ap di nou sa, si mwen menm Dadou, m t ap yon bèt, m t ap yon chyen, m t ap yon bon chyen. M t ap fidèl, m t ap respekte moun, m t ap gen lwayote, m t ap, paske chyen s on bèt ki fidèl. Men m oze le dwa pou vin mande m Dadou.